Patriyòt ayisyen, chapo ba. Pa gen libète san sekirite. Nou pa ka rete bra kwaze kite gang ap fin demantibile lapolis. Endiyasyon egzekisyon 3 polisye bandi touye nan komin Petyonvil ayè vandredi 20 janvye 2023 a fè wè sitiyasyon ensekirite a ap vin pi grav chak jou. Nou pap rete ajenou ap tann lanmò. Peyi a nan yon dram ki mande kouraj, volonte ak solidarite pou nou sove l. Ayiti, peyi libète, tounen yon sosyete malè pandye. Pou w pase Matisan, fò w peye gang, menm bagay Kanaran, menm kout bwa Fon Parizyen. Chofè transpò, ti machann, gwo machann ap sibi chak jou presyon bandi, popilasyon an ozabwa. Polisye ap tonbe tankou poul, peyi a tounen yon simityè. Nou bouke! Fòk sa fini. Sitwayen patriyòt dwe mobilize pou pouse otorite yo pran responsabilite yo, garanti sekirite pou tout moun viv ak kè poze. Se pou sa, n ap lanse 3 S, sekirite, sèvis sivik. Sivik vle di sitwayen, sitwayèn motive ki dwe mobilize pou pwoteje tèt yo, defann peyi yo. 3 S, Sekirite Sèvis Sivik, se yon inisyativ Sant Viv Ansanm Se Viv ki louvri pòt li lajman laj a kolaborasyon tout moun ki bouke, ki vle pote kole pou nou respire. N ap vini ak plis presizyon nan 2 jou. Pa gen libète san sekirite. Ekri nou nan adrès WhatsApp 33 81 36 36. Evans Paul KP, sitwayen sèvitè.